Pou wè, bonjou, kòman nou ye? Pou wè kay sa w ap gade la, men wè l, fò m moutre w li byen, pou w ka wè l. Pou wè kay sa w ap gade la, anba la, sa e mwen ki pentire l la. Ni atè a tou, atè a, m pral ba l yon lòt vèni pou l vin pi bagay. Konsa bagay yo ye. Epi mi sa tou w ap gade la, ou wè mi an w ap gade la, e mwen menm ki pentire l tou. Se konsa l ye. Bon bagay mezanmi. Epi kay sa tou w ap gade la, fò m moutre w li byen. Se mwen menm ki pentire l tou. Men tout sa e mwen menm ki pentire l. Konsa bagay yo ye. Gen yon bagay nan bagay yo mezanmi. Lè w vwayaje, ou pa Ayiti. Menm lè w te Ayiti tou, ou sipoze bay tèt ou yon oryantasyon. Lè m di w oryantasyon, tankou tout sa e mwen ki pentire yo w ap gade. Kay sa tou, m pral desann anba tout sa yo tou, e mwen ki pentire yo. Bon bagay tou. Lè w konn fè yon bagay, ou wè w gen platfòm YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, ou pa fè l kòmsi pou plezantri. Tande sa m di nou men, wè tout sa w ap gade anlè a la, e mwen ki pentire yo men, wè l. Kay sa e mwen ki pentire tout, tout anndan. Konsa li ye. Sa a tou e mwen ki pentire l jan w ap gade a la. Ou wè kòman l ye? Epi anlè a la tou, se mwen menm ki pentire l. Lè w gen kont Facebook, YouTube, ou pa Instagram ou tou, sa m t ap di, ou pa kreye l kòmsi pou plezantri. Lè m di w plezantri a, tankou ou gen dwa kreye kont lan. Ou kreye kont lan yon fason kòmsi e pa pou view, pou like sèlman ou kreye l. Ou kreye kont lan epi ou edite l, foto oubyen videyo w ap fè avè l, ou mete nimewo anba l, epi sa ou konn fè, epi ou jis di l, epi aprè, nan nimewo a, si w ap moutre tou, w ap jwenn ti travay ou jis ap fè yon pwopagann, sa yo rele piblisite, piblisitè pou tèt ou. Ou jis fè l, paske platfòm nan se yon inivèsite li nan nenpòt fòm. Gen moun ki pa konn sa, gen moun ki itilize telefòn nan nan men yo kòmsi pou yo gade videyo lòt moun, pou yo gade mizik, pou yo jis kòmsi gade zen, pou yo gade foulay. Non! Sa yo, yo p ap itil nou anyen. Toutotan ou ka fè yon bagay, ou kreye l, ou vann li sou entènèt la, yon fason pozitif avèk ou menm, lòt moun, l ap fè efè sou li yon fason pozitif. Men si w jere l mal tou, se menm jan tou, y ap gade w mal. Gen yon seri de moun ki fè yon seri de platfòm, se pou Ayisyen sèlman yo fè. Non. Lè w fè platfòm nan, si w pale 3, 2 lang, ou sipoze pale nan yon lang kòmsi lòt moun konprann tou. Kounye a yo bay aksè nan TikTok ou ka tradui sa w ap di a. Kreyòl la kòmanse ap moute tab. Se konsa l ye paske Google kòmanse konnen kreyòl nou an. Se konsa bagay yo ye mezanmi. Sispann gade bagay politik, ou ka tande ti nouvèl ou yon lè konsa wi. Pafwa gen nouvèl la tou ou gade l yo nye, w ap tande tou ou gade, yo nye tou wi. Gen bon nouvèl yon moun ka gade, gen nèg ki bay bon enfòmasyon. Mwen m pa pral pede pèdi tan m kòmsi nan yon sans ap gade bagay ki p ap itil mwen anyen. Peyi a e mwen ye, m deja aleksteryè peyi a. M pa lakay mwen. Men, yon lòt fason mezanmi, fò nou jere bagay yo. Se pa pou di kòmsi lè w wè yon videyo ou kouri kòmsi y ap like li, ou kouri kòmsi y ap abòne. E pa sa k vle di kòmsi ou sanse pa ka tire yon leson ladan l pou w ap bay moun nan like, view. Fòk ou tande. Lè w fin tande, fòk ou analize epi ou konprann, ou abòne epi tou bay like, w al chache YouTube oubyen w al chache Instagram moun nan, ou jis wè l te fè yon bagay pozitif, epi ou menm, sa antre nan konsyans ou, ou abòne lè moun nan lage yon bagay ankò, ou ka jwenn. Bon mwen, m gen yon kont ki gen 6 an, kont YouTube. Ou konnen gen anpil bon ti bagay m lage, egzanp, m pale, m ap moutre, gen bagay ou fè, gen bagay kòmsi ou jis ka pataje pou Ayisyen wè, kòmsi, non e pa sa k enterese yo. E m vin wè yon bagay tou, lè w gen platfòm yo, depi w ap lage videyo, 8, 9 minit, 6 minit, moun nan pa pral pèdi tan pou l al gade w. Pou maksimòm, yon videyo sipoze dire 4 minit, 3 minit maksimòm. Pafwa l konn 2 minit tou wi. Men Ayisyen pap gad bagay long pou ou, men pafwa bagay long nan ou tire yon leson ladann li bon pou ou tou. Si w ale w al bay moun nan like, view, w ap gade l kòmsi e bagay chawa pete ou mete nan tèt ou. Bagay chawa pete e li k ap tou nan tèt ou. Paske platfòm YouTube, platfòm Instagram, ou ka itilize l yon fason pozitif, l ap pozitif ansanm avè w. Ou itilize l negatif, l ap negatif ansanm avè w. Gen moun ki pran plezi yo, se nan chawa pete sèlman yo chwazi. Gen moun ki pran plezi yo, se nan mizik la sèlman. Men fòk ou konprann, mèt moun ki fè mizik la se yon travay li fè pou l vin vann ou pwodui a. Men lè l vann ou pwodui a, ou abòne ansanm avè l, gen mizik pozitif tou ou sipoze bay love, gen mizik ki negatif tou ou pa sipoze bay love. Konsa tou gen fim w ap gade ou ka tire yon leson ladann tou. Gen fim w ap gade tou konsa tou, ou ka wè e frè w la, sè w la tou ou rayi tou. Ou ka wè madanm ou an, ou ka wè e mennaj ou a, ou ka wè e ti kouzen w tou ou rayi wi. Paske, gen yon bagay pozitif k ap sikile, ou sipoze konprann, tande. Paske Ayisyen, yo pa renmen gad bagay long pou ou. Ayisyen pa renmen gade bagay kòmsi yo sanse kòmsi yo ka tire yon leson. Kòmsi se kòmsi lajan ap soti anlè al tonbe atè a. Woy mèsi! Non, li pa dwe konsa. Bon, nou konnen mwen menm, non an se Naki Serum, m pa pot pantalon m pou bèl twal. Pifò sa m ap di yo, m gen yo nan kont YouTube mwen. Se konsa bagay yo ye. Se t on plezi. Malè avèti pa tiye kokobe, aprann mezanmi. Sou inivèsite, telefòn ou gen nan men w nan. Se t on plezi..